Fanatik foutbòl, e gwo batay demen si Dye ve, e n ap mande w kapab abòne avèk paj lan pou kapab konnen kisa k pral tonbe demen si Dye ve antre Manchester City e Real Madrid nan Old Trafford lan lakay ekip Manchester City. E Guardiola pale, e nou pral tande kisa l di. N ap mande w kapab rete e gade videyo an e tande pou kapab konnen kisa ki tonbe. Guardiola di li menm, li pral montre se li menm ki Pep Guardiola, li menm li pral batay pou l kapab kalifye, li pral fè remontada sou Manchester City. Misye kite jwè yo repoze, li di li menm li pral mennen yon batay fizik, teknik, taktik kont Real Madrid de Arbeloa. Sa se konpozisyon Real Madrid. Kote n ap jwenn nan kan ki se Thibaut Courtois, epi nou gen Carreras, nou gen Huijsen, nou gen Rudiger, epi Trent Alexander-Arnold, epi nou gen Tchouaméni, nou gen Tchouaméni, nou gen Arda Güler, nou gen Valverde, Vini Junior, epi Brahim Diaz. Nou pa konnen kòman sa ap fini, èske Mbappé li menm l ap jwe. Ok, se konpozisyon pwobab ki pral mennen 2 batay sa yo demen si Dye ve. Nou pa konnen kiyès k ap soti venkè e kiyès tou k ap venki nan match sa, nan match retou sa. Pral gen anpil tole, pral gen anpil show, n ap mande w kapab toujou swiv nou, n ap pote tout rès bagay yo pou ou demen si Dye ve. Mèsi.